Nou salye tout moun, nou di tout moun bonjou e se yon gran plezi pou nou ansanm avèk ou jodi a. Jodi a nou pral montre w kouman ou kapab soulinye yon mesaj ki enpòtan sou WhatsApp, osinon kòman ou kapab sovgade yon mesaj ki enpòtan nan WhatsApp nan yon fichye, san ke ou pa itilize lòt aplikasyon, san ke ou pa fè lòt anyen. Se vrèman enpòtan. M panse ke sa li menm nan li kapab itil ou. Nan sans ke w ap konvèse ansanm avèk yon moun, epi moun nan li menm nan di w yon bagay ki enpòtan atravè yon mesaj ekri osinon nan yon vòs, osinon nan yon voice, ebyen, kisa ke ou menm w ap gen pou w fè? W ap jis soulinye mesaj sa osinon kalifye mesaj sa kòm yon mesaj ki enpòtan. Ebyen, kijan ou kapab fè sa? Sa se yon bagay ki trè fasil. Se sa ke nou ap montre w jodi a. Premyèman, sa w fè, ou ouvri WhatsApp ou. Ou ouvri WhatsApp la. Lòske ou fin ouvri WhatsApp ou, epi ou antre, ou ale sou mesaj enpòtan ke ou menm ou bezwen soulinye a. Ou bezwen antre, sa montre kote m pral soulinye mesaj la. Gen 2 mesaj ke m pral soulinye kòm egzanp pou nou kapab wè prèv la. Premye mesaj la se, Nou poze ti mesye. Nou poze ti mesye. Nou poze mesye. Dezyèm mesaj la, se sa ki se yon vòs. Ebyen, kisa ke m ap fè? M ap fè nou tande vòs la annapre, lòske li ale nan fichye ki fèt pou mesaj, kote m ap sere mesaj enpòtan ke WhatsApp fèt espesyalman pou sa. E m ap fè nou tande l ankò pou montre nou se menm mesaj vokal la. Nou poze ti mesye, sa k ap fèt menm? Ok, sa se mesaj vokal la. Sa se mesaj vokal la. Ok. Ebyen, kisa ke m ap fè? M ap soulinye tou lè 2 kòm mesaj enpòtan. M di, a, apre yon 2 zan, m kapab bezwen mesaj sa a. Apre yon semèn, m kapab bezwen mesaj sa a. Apre 5 an, m kapab bezwen mesaj sa a. Imajine w si w fè 1 an w ap chat ansanm avèk nan gwoup sa, osinon ansanm avèk menm moun sa. E m pran egzanp, tankou la, se nan yon gwoup ke m ye. Nan yon gwoup, m wè mesaj la, m bezwen soulinye l lòske m bezwen l, yon bagay enpòtan, pou m al sou li san ke m pa al revize tout mesaj yo. Pou w kapab ekonomize tan, sa se yon astis ki vrèman enpòtan e ke w kapab itilize osi. Kisa ke li ye? Lè w fin, premyèman, ou seleksyone mesaj, youn oubyen de oubyen plizyè mesaj ke ou menm ou bezwen kalifye kòm mesaj enpòtan. Lè w fin seleksyone l, epi anlè a, lan, pa anlè a, nan meni ki anlè a, kote ki gen ti etwal la, se li menm ki se ikon, se li menm ki se ikon mesaj enpòtan. Lè w pale de ikon an enfòmatik, se reprezantan de yon bagay, senbòl de yon bagay. Ok, se li menm ki ikon mesaj enpòtan, m klike sou li. Otomatikman m klike sou li, ebyen nou ap wè ke tou lè 2 mesaj sa yo ke mwen te kalifye kòm mesaj enpòtan, w ap wè gen yon ti etwal sou yo. Mesaj ekri ansanm avèk tout mesaj vokal la. Ok. Mwen gentan soulinye mesaj sa yo kòm mesaj enpòtan. A nenpòt kèl moman ke m bezwen yo, m ap kapab jwenn yo alèz. M p ap bezwen baleye tout diskisyon ki te gen nè tout chat, tout mesaj ekri yo menm. Ok, m fè bak. Lè m fè bak, epi mwen ale, lè w pral chache l kòm mesaj enpòtan, se pa nan diskisyon ke nan chat ou te gen ansanm avèk moun nan non, osinon m kapab di diskisyon, osinon nan paj de diskisyon ou te ansanm avèk moun nan, non. Ou fè bak epi tou vini nan meni prensipal WhatsApp la, nan paj dakèy WhatsApp la. Sa se paj dakèy WhatsApp la ke nou ap gade la. Epi anlè a, nan meni anlè a, kote ki gen ikon 3 ti pwen an, m ka konsidere l kòm ikon, kòm paramèt. Wi. Ki gen ansanm meni. Se yon bouton de meni, ok. 3 ti pwen sa ki anlè a, nou kapab di se yon bouton de meni ke li. Ou klike, nou klike sou bouton de meni sa. Ebyen, nan bouton de meni an, nou wè gen anpil bagay. Nou ale sou katriyèm nan ki se mesaj enpòtan. Pou moun telefòn yo an franse. Mesaj enpòtan ki se an katriyèm pozisyon, klike sou li. Wè, imedyatman m vini ladann, mwen wè de dènye mesaj yo oubyen kòman ke li fèt. Tout mesaj ke ou te sovgade, ou te sovgade osinon te kalifye kòm mesaj enpòtan dènye pozisyon, enben se yo menm ki ap pran dènye pozisyon. Se konsa ke l fèt. Li fèt nan fòm pil. Dènye an, pou moun ki an enfòmatik kapab konprann teknik sa. Pa egzanp, li fèt an fòma pil. Fòma pil, kisa ke li vle di? Dènye antre, se li menm ki dènye sòti. Wè, pa egzanp, si ou pran plizyè monè 2 gouden, ou mete ansanm youn sou lòt, dènye sa ou mete an dènye a, dènye monè 2 gouden ou mete a, w ap wè w ap gen aksè ansanm avè l an premye pou ke ou menm ou sa ka. Ebyen, se menm fòmil sa, se menm fòma sa ki itilize nan fichye mesaj enpòtan. Sa vle di, dènye antre, premye sòti. Sa yon ti detay. Ebyen, menm mesaj la nou te tande a, mesaj vokal la, se menm li menm ki vini la avèk tout mesaj ekri a. W ap wè gen ti etwal la sou yo. M pral fè nou tande. Nou poze ti mesye, sa k ap fèt menm? Wè, menm mesaj la. Epi menm lè moun nan li menm nan, li te fè sa, li te voye mesaj la, se menm li a k ap ladann tou, tout bagay sa yo nèt. Ebyen, se sa ke nou t ap montre w jodi a, e nou panse ke li gen plas li, e ou menm tou, ou ap kapab itilize li alèz. Ki itilite sa? Itilite li, jan ke nou te di l oparavan, lòske yon moun li menm nan li voye yon mesaj ba ou, osinon w ap chat ansanm avèk yon moun, ou jije ke mesaj la enpòtan, ou kapab itilize astis sa. Osinon, si w ap ou nan yon gwoup, epi li te mèt pou kèlkeswa bagay la, kèlkeswa te mèt se mesaj ekri, mesaj vokal, osinon yon fichye an fòma, li te mèt se te yon enlase, yon link, w ap kapab, li te mèt se te yon, kèlkeswa sa l te ye a, li te mèt se te yon foto, kèlkeswa fichye, kèlkeswa dokiman, kèlkeswa sa yo voye ba ou sou WhatsApp la, ou menm ou jije ke li enpòtan, epi ou di, a, aprè yon nonb de tan m kapab bezwen li, lòske m bezwen l, m pa bezwen al fè tout yon jounen ap chache l, ebyen, astis lan li pa lòt ke sa, jan nou sot montre w li a. Se te yon reyèl plezi. A la pwochèn.